Jamè bay kòb, ret la, tann rès byè. Rès byè. Men bòs la. Lè kòb la tonbe nèg bwè. Frè, bwè sa bon menn. Sa ap tann pase. Bòs la monchè. Kounye a menm yon ti gwòg w ap ba moun tou fò. Bòs ou non menn. Gwòg la di wi. Èske m ap sou? Ou p ap sou monchè. Se kòb la m te pou al chèche a menn. Monchè bòs la, lè m pa t nan bren an menn, misye gentan, tout nèg baz misye yo te gentan prezan. M pa t ka fè anyen. E si m al tire menn, anpil moun ap viktim. M oblije bay vag. E ou menm baz? Bòs la. Lè w bwè afè moun. A monchè bòs la, ban m di w. Ou wè gwo kou m fè yèswa bòs la? Nè boule m. Ba yo lakay bòs la, m pa konnen si m t ap jwenn nou la. Mesye men pran piti mennen nan baz lan la. Mesye kanpe sale nèg la mesye. Yeah. Mesye. Mesye nan geto n ye mesye. Ya. Konn donton. Ya. Mwen e granmoun sou. Yo, bandi nèg yo e bandi ye. Bandi ou ye. Ki ban menm si w te bandi ye la ou t ap vini. Yo. Yeah. Men misye non baz. Bandi ou ye menn. Mesye ba piti a gwòg, ba piti a gwòg. Nou pa ka bay nèg la gwòg konsa monchè. Ba piti a gwòg. Mwen sanble yon piti ki wòklò. Ay. Lè piti a bwè. E pa pè m pa pè w non. Yo, touye bandi a. Hein? Touye bandi a. Bandi a. Yeah, tiye bandi a. Touye bandi a, touye bandi a. Tiye! Ah, tiye bandi a yo di w monchè. Tiye bandi a papa! Tiye bandi a men. Yeah. Yeah, m te pale w, m te di w e bandi m ye menn. Sa w fè la menn? Ban m moutre w sa m fè. Ban se yon pwazon w bwè pou enbesil non baz. Enbesil la ou pa fèt enbesil non grandi. Yo di w gen mwayen 1 gen senkyèm ane. Kot sa w pa ka konprann? Senkyèm ane a li k mwayen 1 an menn. Manti papa, manti frè. Gen mwayen 1 gen senkyèm ane. Mwen di w senkyèm ane a li k mwayen 1 an. Nan kisa nan kisa senkyèm ane li k mwayen 1 sa? Gad fi w depi sou dan w m gentan wè w pa ta pa egare menn. Cheri, depi maten nap mache dèyè kay sa, kote kay Jacqueline sa ye la? M pa konprann anyen cheri. Ah, m kòmanse dekouraje, m kòmanse dekouraje a bagay sa. Mande w moun. Mande de ti vagabon sa yo. Nou pa ka boule gaz konsa pou granmesi. Mesye, kote Jacqueline rete la? Nou konn kay Jacqueline bò isi a? Yes. Jacqueline. Jacqueline? M konnen, m konn kay li ye. Tou devan la rete. Vin monte pou n al montre m li non. Sa pou n fè? Monte machin nan pou n vin montre m kay la. Se pa yon pwoblèm non. Pi devan. Dat sa mesye, dat sa! Atansyon wi, m gon chemiz dèyè an, li chè wi. Sa kwè nou di m e tou pre a la, dat sa? Pi devan, pi devan. Li, wi, li menm tou pre a, nou ki, men ann al non. Ki vye wout ankò? Ann kontinye toujou. Prèske. Tèt 25 goud sa, yon 25 goud ayisyen. Ou gen ti talbè mesye? Anba sa m wè 25 goud. M la nan machin nan dat m pa wè kòb la ou gentan wè l. Ou pa wè nan je madanm. Je w rive lwen wi Viviane. Je w pa nan tèt ou li ankò. Ki pou m fè mesye? Ale dwat, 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 dwat. Ale, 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 ale. Oh, mesye sa menm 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 menm. Madanm, madanm, tann! Ou fè m nan bagay Jacqueline sa menm, m pa ta prale ankò non. Mesye m fè sèvis wap ban mwen pa fè bri sou mwen non. E pou ou, m pa ta prale menm. Ebyen cheri nou bezwen moun nan wi. Ou mèt fè koub la. Fè koub la tous. Bon, vire koub la. Vire kawoutchou a agoch. Adwat, adwat. Wi. Adwat. Mesye kot wout la? M pa wè wout ankò non. Map di m adwat adwat. Ki kote m fè la? M Pa wout non mesye, nou di m avanse kot wout la. Woy, enben, e gen wout toujou. Sa w konnen k pase? E gen wout toujou wi. Se dat n ap fè m mache la, men kot wout la? Kote wout la? E nou raje m ye la wi. Wout pou kisa? Pou al montre nou Men sa n ta fè, men sa n ta fè, men sa n ta fè. Ah, nou kite kay Jacqueline lontan wi. Kòman m kite kay Jacqueline lontan menn? E pa kay Jacqueline n ap mennen m? Non, n t ap mennen w kay Jacqueline, men n ta pral montre w kay mesye Bonswa avan. Se lòt bò ravin nan. Gad on tenten mesye. Misye fout zango nou atè tande. M pa ka ouvri non. Gade ton nèg. Se ba bèbye sa ap fè vant mwen vin pi gwo wi. Gade vant mwen. Pa fè sa mwen, flat skin. Gade bon. Flat skin, pa fè sa. Lage vant. Lage l non. Pa fè. W ap toufe wi. Manman. Ou wè m nòmal monchè, pa fè sa. Wi, e pou ret anlè konsa. Se yon mannken m ye. Mwen, oh, mwen sa monchè, depi sou stil. M di chite. Pandan w ap pale a la, bon pise pipi. Nan lage l la. Non monchè, ou pa pipi la monchè. Ou defwa pa bay kay moun yo konsa. Pa vle leta arete m tou. Pa jere tèt mwen. Misye bezwen bwè l pa ka bwè. Li pa ka bwè menn. Bon menm mwen m pa kwè m ap bwè ankò non. Epi l ap fè bri wi. Pa vin fè m sa non. Non m pap bwè Pa vin fè m sa non. Jodi a e wikenn li ye, wikens li ye, kòman moun yo renmen di l la, plezi li ye. Sa menm bon kou nan sa nou. Ey, ey, Jèm, m santi m kòmanse gwo nèg. Gwo nèg? M gen pi gwo telefòn pase w, e sa k fè m santi sa genlè. Kòman w gen pi gwo telefòn pase m? iPhone m genyen. iPhone 2 watt, ou wè 3G, ou wè 3 tou? 1, 2, 3, 3, 3, 4, 3 mega. 2 watt. W a tande yo di w iPhone k ap mennen. iPhone k ap mennen ki bò? Gade, ou wè sa, ou wè, wè, wè yon ekran. Vini, vini. Sa pa ni lòt ke tèt wid, tèt konpa. Ah, gade, ou wè kouman, ou wè tèt ki fè ti trèl, ti trèl, yo ta di ti mouton k fèt fèt la, e konpa. Sa kote k manke cheve a, k pa gen cheve près la? Ah, e wid. E wid. Ou konn sa n pral fè? M razè. Nou pral fè kòb sou yo. On tripotay. N ap chache yon tripotay nou fè sou konpa. Wid, wid peng. Nèg okay wid ye. N ap fè l nou farinay. Nèg sa yo pa janm pa ansanm. Ah, konpa, bagay yo pa bon, bonswa. Pi gran pase. Nou pa konnen pi gran pase w. Pi gran pase w. Oh, mesye pa di m se ekip foutbòl, wouj, wouj epi chemiz. Oh, men, eh, oh, oh! Men sa n vin di w la la wi. Kòman, gon foutbòl k ap jwe. Ah monchè, bon, tout chanpyona fèmen, mèt la konnen w ap di. Di w on bagay, di l monchè. E pa vre JJM? Yes. Ki kote ankò? Men mwen k pou konn bagay la, ou pa t konn a yo, sa w te konnen? Sa k pase, ou zanmi m, mwen zanmi w, epi ou pa la m ap soti a madanm. A madanm mwen te soti la wi. A madanm wi, talè wi. A madanm ou tande. Ou bon zanmi w k ap tagèt li la. Kounye a la, men longè. Sa pa rimè? Rimè. Ou wè misye konn di rimè? Konpa pran gòl. Sa konfime. Konfime. Konpa. Konbyen kòb? 500 goud. W ap ban nou 500 goud epi n ap di w kiyès. Mesye, èske bay verite nan pale? Ah, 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 ah. Èske madanm ou pa gon ti kòsaj wouj sou li? M mèt di w kiyès? Ok, Farinay. Pran madanm ou soti avè l. Farinay. Ah. Ah, ban m pou m ba w rès bagay la. Fòk ou m gen videyo. Nou gen videyo. Farinay. M pa gen videyo. Farinay! Èske m pa gen Depi a 10 è Farinay ap antre avè l paske nou te al. Men lajan, men lajan, men lajan. Kòb la. Mwen kòb la. Men banm di w, n ap ba w rès bagay yo. Ou mèt ban nou kòb. Manti, mesye. Kòb. Wè si m pa t pipi sa, m t ap mouri wi. Eh, non, la ou konnen n pa fonksyone a lajan. Non men mesye, pa. Farina, eh. Wè, devan Bondye n ap pran kòb la. Ou pa nèg yo lache byè pou nou? Non, e pa konn, e pa nèg yo k ap ban m onzè la. JM k ap fè tripotay sou wi. Eh, wè, Ti Pyè pa moun non. Tonnè, n ap rete la, n ap rete la. Nou pa janm kite mesye. Kite misye. Kòman tripotay sou mwen, sa yo di la? Misye di konsa ou soti ansanm a madanm li. Ou pa moun non. E sa nèg yo ap di m la? Ou pa moun non. Hey, hey, hey! Talè, ak nou de a, kiyès ki t ap fè tripotay la? Mimi. Kenbe yo tou lè de. Fè yo tèt tou lè de ansanm. DG, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pase? N ap sèmante. Nou chak la leve men dwat nou anlè. M pran yon kou. M pran yon kou poutèt sa. Nou chak la, nou de a, nou pa vle antann nou? Antre nou de a, kiyès ki fè tripotay sou mwen an? Mimi konsyan non. Ok, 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 ok. Men sa k pase. Nou tou de ap leve men dwat nou anlè. Men dwat anlè. Men dwat, men dwat anlè. Epi moun ki te fè tripotay lan, Non, sa merite yon kou. Sa merite yon kou. Nan non nèg ki pral mouri. Ale non! Mimi, desann mwen, m ap mouri. Mouri nèt, nèt. Wi. Ke jijè mouri! Alò, sa e bagay ki pral gade yon nèg si w chwazi bloke peyi a ankò. Mwen menm kote m chita la, m gen kleren pou m bwè jiskaske Jezi tounen. Alèz. Jèm, avan w bwè kleren, ou te dwe rele Senpyè avan. E bagay sa mete m nan Senpyè. Sen Michèl m te rele, Sen Michèl ki fè kleren. Ou vin sou la. Ay, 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 mwen. Telefòn w ap sone w sou vibrasyon. Alo? Alo? M ka pale a Jean? E pa li. Bon e Jean ou di e pa Jean? M di w e pa li. Gade. Bon e Jean m ap pale avè l la? Men ko, ou pa tande menm kote a tounen? E pa Jean. E pa Jean. Enben kot Jean? Sa k kon, oh, gadon tenten. Kot Jean? Enben nou vòlè telefòn li an? Men tenten. E vòlè. E pa Jean w ap pale mesye, ou twonpe. Zanmi, pase m Jean non. M bezwen l wi. E pa Jean! Anben kiyès nou fout ye? Di li Anèl. Anèl! Anèl? Wouy! Bondye m mouri. Aha! Ay, pa vin manyen m. Sa w fè la menm? W ap gad panno? Kòman? Mwen menm. Ah! Ou lage l nan gad panno, JJM? Ah, e pa, m pa gade l nenpòt jan, non. Kòman w pa nenpòt jan? Poukisa w gade? Kòmsi m pa lage l kòmsi m ap gade l bagay. Mwen menm. Sa pa bagay pou gade menm. E pa nenpòt bagay. Poukisa w gad panno a? Poukisa w gade l la menm? Non, m ka pran kèk leson moral. Aprè, e pou anglè a, ou konnen m ap aprann anglè. E pou anglè a. Ou pa ta lage l konsa, JJM. Ou pa ta lage l konsa. Leson moral menm. E pou anglè a. 2 plis 2, 4 plis 4, 6 plis 8, 4 plis 6. E lekòl ou ye la menm, 2 plis 2, 2 plis 2. Misye panse bagay lè l te nan premyè. Lè moun te lekòl bay. Lekòl e speed, e speed pou yo te montre moun, speed lekòl. Pou moun, pou yo te montre moun ale rapid. Kòman? Speed, wi men. Sa speed la? Tankou la ti mo an ti jan rapid men. Wè pandan m ap pale de speed la, m gon mo la mesye. M ap ti l on ti jan dousman wi. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen ekran pwononse li. Ki mo li ye? Mwen m pral lage l la mwen. Tankou 7 tèt chat nan 7 sak. N ap on ti jan ale rapid. N ap on ti jan ale rapid. Al di la. Mwen wi. Al di la. Mwen wi. Li pa, li pa, li pa, e, sa l di a, li di, gade, gade, li di, 7 tèt, li pa di l rapid. Wi. Mwen m ka di l rapid. M ta gade bouch mwen, m pa di l rapid. M pral pèdi nan sa m pral di la. Men kòman pou te di l. 7 tèt chat nan, ayii. Sa fè m pa ale rapid la. Ale pran, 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 Di, di premye. Mwen menm? Wi. Oh, konnen e sa m fè. A men di l. 7 tèt chat nan chat chat. Mezanmi, kòman w di? 7 tèt chat nan chat chat. Wow! 7 tèt chat nan chat chat. Tande, tande, tande. Kòman w ye? Anfòm bebe, ou menm? M anfòm wi. Zanmi gad kòman w bèl. Ou bèl tou wi. Waw. M renmen mawon sa wi. Ah ou konnen cheri. Ou fè cheve a. Ah gras a ou menm bebe paske m pat janm gen nan tèt mwen fè cheve met ti rad klasik. M pat gen sa paske m te plis kwè nan bagay ansyen yo kòmsi gran grann mwen te banm yon ti chemiz se li m te toujou konn ap mete. Se sa. Enben kounya w pa pi bon? E vre? Wi, Ah depi w di m chouchou, depi w di m. M pi bon vre. An pasan kote w pral la? Kote yon zanmi m ta prale wi. Zanmi w ki zanmi? Ki zanmi ki zanmi sa cheri? Ki bagay zanmi sa ah? Cheri pa bezwen fè jalouzi non, yon zanmi fi m ye. An an mwen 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 bagay sa mwen m pa ka sitirèl m bagay zanmi. Pa bezwen fè. pale. Lè m vin pèdi mennaj mwen, mwen m pa, bon mennaj ra. Wi, m konn sa. On bagay fasil, apre sa cheri, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm, wi, e tou. Ah, ou konnen, nou la, n ap pran pasyans. Ok. Ah, cheri, ou pa vle ban m kòmsi, ou pa vle mouye mèch mwen. Ah. Oh, sa gen la, Bani? Sa gen ou pa ka poze w? Ah, tout tan sa cheri, pa tann tann la. M pa met nan tèt mwen fasil non pou sa. Ou twò prese. Ah, cheri, pa prese bebe, ou wi. Ou pa ka fè menm yon ti ba, yon ti sekwe nan men. Mouye mèch mwen cheri. Sa gen la, poze w non. Bon, ok, ok, ki lè, ki lè? Konbyen jou k rete? Yo, pa gen jou men w ap tann. Pase, ou konprann men, ou menm bagay. Sa gen la? De tout fason, baby, m ap pran pasyans jodi a, paske ou pa ka ban m al kot zanmi w la avè w. Sa vle di cheri si m ap sòti fò w sòti avè m? Se pa sa bebe, men gen de kontwòl e ou k pou mete l pou, kòmsi e met kò k veye kò. De kontwòl e ou k pou mete l. M pa di w pa bezwen fè jalouzi? Cheri, kòman m di w, jan w, ok, ok, èske pa gen ti gason k rele w pandan w al? Non, pa gen ti gason k rele m non. Yo pa rele w? Non. Ok, ou pa jwenn yo tou? Kòman si m pa, bon yo pa rele m pou m al jwenn yo. Men si yo te rele w ou ta prale? M pa ta prale, men yo pa rele m. Ok, ok, imajine w ap mache pou moun di w bonjou, w ap reponn? Oh, m pa ka reponn bonjou. Ki bagay ou pral reponn bonjou a? Se pou pri sa. Mèt mi ansanm avè w. Ok, m ap di w bonjou, m ap di w bonjou pou tout moun sa k ap di w bonjou. Bonjou, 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 bonjou. Sa vle di, nenpòt sa k di w bonjou, pa reponn. Pou ki sa la? Ah, cheri, pou mwen w ap fè sa. Yon jalouzi k twòp konsa. M pa bay jalouzi, m pa jalou. M pa jalou, m just pridan, m ap voye je. Pa mèt kò k veye kò. Tout bagay merite pale. E pa bagay, e pa kòmsi m bezwen konn bagay non. Mwen m pa bagay, depi yon bagay pase, m pa renmen konnen l. Ban m di w, ou te gen mennaj lòt mennaj? M te di w sa deja. Ou vyèj? Pou m te gen mennaj, m vyèj. Ebyen bon, bon, ou pa vyèj cheri epi w ap fè m pran tout tan sa. Demen kou jou. Oh oh, kòman demen kou jou? E lè w vyèj ou ka fè ti rezistans. Oh oh. Ou pa vyèj, se nèt tou bon. Oh oh. Gad yon istwa. Se di mouri jodi. Se di mouri jodi demen bagay. Oh. Oh. Li pa, ou bon pa menm vyèj. Poukisa w pa poze w? Ou pa ka tann? Mwen menm pasyans mwen bout. Tankou, konbyen mennaj ou te pase? Oh. Sa w bezwen konnen? Ale pe bouy, e pa mennaj mwen, ou pa ka di m konbyen mennaj ou pase? Ou pa bezwen konn sa. Ou mèt di, ou mèt di m. Gen de ba, bon, lè m di la, sa l pral itil? Ou pa ka di m konbyen mennaj ou te pase, sa yon pwoblèm li ye menm. Ou mèt di m nan zòrèy. Ou pa be, oh, ki bagay pou m di? Ou pa bezwen konnen. Li ou plame? Si l ou plame, tout di m wi. M pa pase m pap vin pran dezyèm men. Ki bagay l ap di la? Ah, oh. Ou pa bezwen konnen. Ou mèt di m, di m konbyen mennaj ou pase. Ou pa bezwen konnen. Ale o 20. Ou di m nan, woy. Ou bezwen konnen? Wi, di m, di m, m pap gen anyen non, ou mèt di m wi. 7 mennaj. 7 mennaj. E pa konnen w te bezwen konnen, oh. Ou plame edmi wi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou te bezwen konnen kounye a w ap sezi sa w gen la. Epi, ale wè, ale wè. Epi w di konsa pou mwen pasyans. Demen kou jou. Pita menm. Pita pou bay mwen. Oh oh. Ou nèg kòmsi ou pran tout tan kòmsi woy. W ap tann mwen? M pa nan tann ankò. Ou fè 7, se kou pa 7 wi. Ki gwosè yo te ye? Wè kounye a ou son pwoblèm. Men kounye a ou bezwen konn yo te pi gwo pase w. Yo pa ka pa pi gwo pase m, men mwen ki dènye size la. Bon, bon, on nèg pi gwo pase m. Pa gen anyen ankò. Pa gen, woy. Ban mwen. Men ni. Grann mwen te moutre m sa. Ou vid wi. Kòman m vid la? Ou vid, men, fò w panse mwen demen pou m ka bay m kòmsi m konn fè rèv wi. A wi, men, men, ok, ou pa bon non. Men, ok. Dakò. Dakò. 7! Hey! Oh mon Dieu, men chichi m, chichi m, ou te manke m. Arrête, arrête, arrête. Qui es-tu? Men tenten. Chichi m, ou gentan bliye m, kijan nou fè konsa? C'est étrange, hein? Qui es-tu? Chichi m, Lolo la wi. Monchè m lolo la wi. Je me souviens pas de cette pétasse. Arrête de me toucher. Janm genlè bliye lolo. Kote n te kwaze? Wi. E konsa ye menm? Et. M mande w kòman w ye, ou di manman w pa la. Dayè Pòtoprens se yon kote ki danjre, ou kole twò pre m. Sa k di ou pa nan dwòg? Pou ou wi JJM. Ou bliye se anba vant mwen te konn vin kanpe pou pale avè m? Mwen menm pale avè w? Kòman pale avè w la? JJM, ki bèl kapris sa w ap fè la woy? Pale avè w poukisa? Cheri, ban m di w. M pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? M pa gen mennaj kounya m vin jwenn ou pou nou renmen. Oh, eskize m cheri. Mwen m gen mennaj, m gen mennaj. Depi lontan ou konnen m renmen w. Wow, m gen mennaj. E, tande. M t ap pale avè w. Kòman, poukisa, pou ki dosye? Ou di m konsa w gen mennaj JJM? Oh oh. Se ou k pou nèg mwen, se mwen k pou fanm ou. Tande sa m ap di w la? Men w ap bat mwen? Kòman pou m pa bat ou a? M ap moute sou w menm pou m bat ou. Ou wè JJM, ou wè fanm sa? E anlè m pou l pase. Si m bat tèt mwen, m ap raple m de ou wi. E w konnen? Petas. E w konnen? JJM wè fanm sa? M pral chèche konn kiyès ki madanm ou an. E anlè fiyèl mwen pou l pase pou l genyen l. M tande w ap vin di konsa o ou gen. W ap reponn, w ap di m wi nou renmen an oubyen? M chèche w, m ba w. Ou wè fanm m gen nan men m nan? Kit nan bote, kit nan kòmsi kapasite pou reflechi, ni entèn, ni ekstèn, li 100 fwa pi bon ke ou. Manti wi. Tonnè kraze m. Manti chè. Ou wè m poko konn fanm sa men m konnen ou pa gen gou, Sèlman sèl ti pwoblèm li genyen li te pase 7 mennaj. Apre sa anyen ankò. E a moun sa w di a. Konn w ap griyen dan w lan, konn si w pa pase 7. E pou sèl m pase? Ou fè gè mondyal. Avè w? Yo konn m konnen, m konnen w ta Jimmy. Ebyen ou. Madan vòlè. Woy, poukisa w ap di m sa la JJM? Bon, ou wè ou te mèt di tout sa ou gen, ou konnen. Mache demaske w devan m nan. Wi JJM, epi w ap tape m. M ap tape w fout demaske w devan m nan. M pral mache sou fanm ou. Ou wè m ap bat fanm ou an tankou timoun ki rete ansanm avèk moun. Gad figi l. Enben, enben bat mwen. Sa m konnen. Mwen menm. M t ap rete konsa, m pa manje pou jounen an. Konsa vèt mwen la. La si m ale la si m ap bon. La gon bagay nan men wen. Bèl manmi wen. La gon bagay nan men wen. Bèl papi m lan. La gon bagay nan men pitit gason lan. Bèl papi mwen. Ou pa yon manti an. La gon bagay nan men wen. Ou pa wè? Bèl papa m lan. Bondye. La gon bagay nan men wen. Bèl papi mwen. Mete sa pou ou frèm. Mèsi pitit gason m pou 100 goud sa w ban mwen an. Ke Bondye beni w. Oh. Ebyen l wè. La gon bagay nan men wen. Bèl papi mwen. Li ka fè 100 goud. 100 goud. La gon bagay nan men wen. Bèl papi mwen. La gon bagay nan men mwen. Bèl papi mwen. Alon tenten. Ou fout wap mande? Kisa? Ou fout wap mande? Ou fout banm 2 goud la. Sa 2 goud la. Sa wap fè la? Kòman? Sa 2 goud la fè pou mwen? Monchè mete kòb tande. Mete kòb. E pa mande wap mande m ba w tout kòb sa? Mete kòb papa. Oh. Nèg la pa map mande gade gade saltenbank. Mete kòb frè m. Wap mete kòb? Kòman m mete kòb la? Mete. Sa wap fè si m pa met kòb? Sa wap fè si m pa met kòb? Mete kòb papa. M pa bezwen konnen mete kòb. Mete kòb frè m. Kòman m pral mete kòb la? Wap mete kòb menn? Bozo monchè kalme w oh. Pa fè sa monchè. On blòdè tankou w ap mande monchè. Oh. Ou wè tout kòb m pral ba w menn. Ou wè tout kòb m pral ba w menn. Oh oh relax monchè. Mete yon bagay nan men w. Wi. E 500 goud m ap ba w ban m monnen. Ban m monnen. Pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Ban m monnen an non, ban m monnen an. A e 500 goud m ap ba w. 500 goud la nan ba w sa. Pa gen pwoblèm gason mwen. E ban m monnen. Kòm, gade non. Kòm m ap ba w 500 goud lan nèt, bo pye m. Pou m ka ba w li. Ou pa konnen moun yo, moun yo nan lari a y ap panse. M pa pral yo mete l la gason. Lòt la, ay, lòt la pou 50 dola. Mete l la gason m. Enben, fè je w bagay la. Vire je w, vire je w. Vire je w tankou moun k ap mande yo. Sa bon sou mwen mesye. Fè m kopye l pou granmesi wi gade tenten. Gade 2 goud la kite wi. M toujou nan mizè. M ap fè tout demach m wè si m te ka fè yon jan m fè l antre nan grann nan, li di l renmen. A papa m, nou byen kontre cheri. Li di l renmen enfòmatik. Voye moun ou ale JJM. Yal di l renmen enfòmatik. Sa vle di ou pa tande m ap pale ansanm avè w JJM. A son varye, yon moun ki fin vin achte. Talè, talè, m varye, m varye JJM. Ki anfas mwen an. Ou mèt pale wi. A bon m di w men ou mèt ann pale. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou mèt. Ban m di w. Waw. Sa vle di JJM ou pa konnen m renmen w. Oh gade yon pouvwa ou genyen manman. Bebe, sa gen la. E pa fout manyen m non. Gade yon pouvwa. Apa m ap pale a yon moun ou rapwoche. E lanmou an twò fò pou mwen wi JJM. Kot sa w pa ka konprann nan. Ban m di w yon bagay byen. Ou fin vann ou fin achte lè sa w wè m. E papa m vin bo. M anvi touche w. Ake e met zabwat. Kiki, m renmen wè m ta wè fanm sa ou pa Pa manyen m, pa manyen m. Pa fout manyen m. Oh e gwo koze. Bebe, m te kontan wè. Met pye w atè. Pale pa manyen m. Pale pa manyen m. Dayè nan dosye w ye kay si lapolis ap chèche, yo jwenn yo ka arete m tou. Kòman sa? Oh. Gade yon tenten mesye. Talè kot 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 nonm ou an? Pa pale m de moun konsa, mwen m ap fè ti Gade maske w sou mwen, gade pa kole sou mwen. Ou pa konn yon moun renmen w? Gad yon tenten loulou kap vin moutrem lanmou. Ebyen ou pa kontan? Gad yon tenten. Mwen anpil Jiji banm tache pou cheri. Pa fout met zago sou mwen mwen renmenm anpil. Kounya si moun pase a panse renmen a met sou ou. Yo fout mouri ansanm avèk tout lanmou lan menn. Ou pa gen sèvèl. Ou pa gen memwa. Ou bliye soufrans ou te konn fèm pase. Cheri. Kounya la. Ou pa vin kote w kounya. Pran ma de kè w. Sa gen la? Bon m di w, an pasan, ti pekto an vrèman. Gad on tenten mesye. E bay mouvman chen w ap ban m la, pa manyen m. Sa gen la? Fanm sanwont, pa manyen m. Dayè m gen mennaj. Pa enpòt sa. Na ok, n ap fè l an kachèt. N ap fè l an kachèt. Ya, pa mal. M ap fè l an kachèt. M ap chwazi yon moun serye, moun ki pa gen vye dosye nan men lapolis. Men m pa ka chwazi yon moun tankou w, varye tankou w, yon moun ki vin vann, ki vin achte pou m al, pou m al, pou m al fè l an kachèt la. Ou menm sa w ye la. Ou vle m fè aksyon sou ou? Fè yon aksyon sou mwen non. Wi. Ou vle m. E, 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 a, mwen, mwen tenten w ap pale la. Apa w leve wòch. Oh, m ap fè aksyon sou ou? M ap fout fè w manje wòch sa. M ap fè sa paske m renmen w. Men m te ka fè. Gade demaske w sou mwen tande men. Ou wè depi lè m pa t wè w la. Yo men, yo men, e salopri a. M pa manje, m pa bwè. Ou wè, donk, ou apremidi a m pral manje. Ke fyèl ou pete men si w pa manje ou pa bwè. Talè, jije m pou m di w. Demaske w sou mwen. Ou pa tande m ap rele w? Fout renmen, w ap bat mwen, m fout Sa l ye m pa ka bat ou a? A? Ou pa konn kote w pran? Bon m di w, nou pa bezwen nan pil diskisyon pitit ann antann nou. Pa fout manyen m antann ak kisa? M pa renmen poutèt sa non, sa moun te bezwen konnen m ap pale avè w. M pa fout renmen w. Lolo m pa fout renmen w, m deteste w. M ap mouri pou ou Jiji. Chak fwa m wè w m santi kè m plen. E di m pa ta renmen tande pale de w ditou. Sa pa anyen. Mè wi sanwont. Li pa t ap janm yon bagay pou ou non. Sa w di n ap fè l? Pa manyen m. Sa l gen la? Ou stupid anpil. Pa manyen m di w. Oh, manman w te bon moun. Ah. Sa l gen la? Jiji m. Jiji m wi. Jiji m. Gade yon tenten m pa konprann. Sa gen la? Apa oh, jan peyi sa ye la e sou mwen vin kote. Oh. Sa gen la? E bagay sa m pa, ou pa janm chanje. Talè banm di w yon zanmi m ye pou ou. Sa ye pa mennaj mwen ye. Woy. Men tenten. Esplikasyon a sa w di a. Sa gen la? Pa manyen m. M di w m di w pa manyen m. Mennaj ou m ye. Sa gen la ou fre wi. Woy, ou wè flè ou ta manje kabrit. Pa manyen m. Woy, sa gen la? Pa manyen m. Mennaj ou m ye. E sa m pa renmen ansanm avè w la. Talè banm di w yon bagay. Nou menm fò Pòtoprens kòman n fè konsa? Sa sa yon bank bòlèt li ye. Bòlèt. Sa e di epa ou pa kote ou ka al fè retrè. M pa konnen genlè e sou kòb ou ye la. Banm di w JJM ou konnen malgre w kout m toujou renmen w. Enben apa pwa a fè pitit. Pwa a te plante l donnen. Malgre w kon yon klou gagit m toujou gen lanmou pou w. Banm banm di w yon bagay. Sa pa gade m non a lanmou. Sa gen la. Vi m gentan. Sa gen la, ou konn, ki moun ou gen nan vi w la? M pa konnen non. Depi m pa nan vi w, pa gen lòt fanm ki ka nan vi w ankò non. Sa sa vle di? Jan w wè l la, Gade yon tenten, enben e tout bon. Ou bon ou deja wè w ap mande si. Ah, radòt w ap pale a. Lè m te sou bò w la ou pa t sou bò m. Si m te wè gen yon moun nan vi m ou pa gen chet sa pou di m. M gen dwa pou m sou bò w lè m vle wi. Demaske w la gen. Ban m fè ti bo pou w sou bò m. Lage m. M fout w kout chèz la la. M fout di w lage m wi. M fout di w lage m. M gen yon tenten. M fouye chèz la nan gòj ou. Pa manyen m non m di w. Kòmsi m wè bouch ou vin. Pa manyen m. Sa w gen la? Pa fout manyen m. An lè m te sou bò la, li di konsa, eh, gade grenn pwa, kounya grenn pwa a fè pitit, grenn pwa a grandi. Li bay kounya lè w sou bò grenn pwa. Ou ta manje, a sòs ou vle l oubyen kole? Ki fanm ki nan vi w? Ou pa bezwen konnen sa pa fout gade w non. Woy! Pa, pa, m, m, pa, m, mwen menm m pa, m pa, m pa, Sa w gen la? Tout sa w ap di nan e tenten wi. M te sou bò, ou pa t sou bò m, ou te wè m kòmsi twò raz pou mwen. Mwen menm m sou bò w. Ou sou bò m. Bon oke, ou konn sa k pase e JJM. Ou wè depi w ap fè stil, ou pa vle renmen avè m. Bon dayè JJM depi m wè yon lòt fanm m ap bat ou. Oubyen se swa, se swa w asepte w avè m oubyen m fè masisi pete bouda w. Woy! Ou pa la avè m. Ah, Nathalie nan mèd! Bon, etan done ke ou pale anpil bann teyori bagay, kòmsi bagay, kòmsi ou gen dwa timid mwen pou pale avè m. Manti! Eskize. Ebyen mèsi. Ou gen dwa timid mwen pou pale avè m. N ap fè echanj telefòn epi pou ta konn rete. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa n fè? N ap fè echanj telefòn. Ah, se ka 49. 49. Mimi. Mimi. Men manman vòlèz la pran telefòn Juma l ale avè l wi. Ou te di enbesil, echanj telefòn ou te fè wi. Woy! Oh, kouz. Sa w ap fè la? Ah, m fè kanpe la. Ki moun ap kanpe devan kote w la? Ah, m kanpe. Kote w te gentan bay la? Pa anba m te ye kot medam yo, manman w vini? Non, li p ap vini non. Li rele di l p ap vini wi. Oh oh! Enben w ap degaje w ban m kòb lan paske sèl nan men m panse m t ap jwenn kòb mwen an. M bezwen al penyen menn. Sa di pa ka fè yon wikenn ou pa al penyen ou fin gate a bagay sa. Enben lajan w. Ah, menm, men, Wi, m gentan gate tèt mwen a bagay sa. Tann mwen Julie. Non, m gentan gate tèt mwen avè l. Ou wè eta tèt mwen? Sa di ou pa ka fè yon wikenn Julie ou pa al nan studio? Pa fè m sa non. Ah. Mennaj mwen voye yon kòb pou mwen. M konprann ou, ou di m ou bezwen kòb lan pou w al regle yon bagay, m ba ou l. Dayè, kòb lan l te voye pou mwen an, e pou m te penyen, pou m te fè zong mwen. M prete w kòb lan pou w al regle afè w. E pa kounye a pou w ap pale. Kilè l pral gentan konnen ou pa t al nan studio a, Julie? Kilè l pral gentan konnen? E lè l rele m cheri? E chak jou yon nèg sa rele m sou kòl videyo. Ou p ap pran apèl la? Kòman m fè p ap pran l lan? On nèg mwen vin voye yon kòb mwen pou mwen menm, pou m ap kache tèt mwen, paske m te prete w kòb pou m pa ka penyen. W ap degaje w paske mwen m pa la. E sèl sou li m te gen espwa. W ap degaje w cheri. Julie ou ka rate yon wikenn ou pa al nan studio. Tika m di w m di w sa deja Tika. Tika pa fè m sa Tika. W ap gentan mouri pou sa? Oh sa w di m la kounye a w fè mennaj mwen w pran m pou moun m pa ye Tika. Ah Julie. Kòman ah E pa fòt ou non m te konprann ou m te prete w lajan. Ebyen ok Julie mwen ok tann mwen m pral tcheke lajan m ap pote l ba ou la. Ou mèt tann mwen m ap voye yon moun si m pa gentan vini m ap voye yon moun pote l ba ou la. Ou mèt tann mwen. Ou di m tann ou la? Wi ou mèt tann mwen Julie. Ebyen ok m ap tann ou epi pa fè anpil tan non. M konnen w Tika menm si w jwenn a yon zanmi w la. Wa kanpe pale wa bliye m. Map voye yon moun pote l ok map vini. E la map kanpe m pap fon pa non. Julie ou mèt tann mwen. Ou wè menm anndan lakay lan m pap rantre m pap fon pa map kanpe la. Ok ok ok. On moun ou pa ka konsa ou mande prete on kòb yo prete w li yo konprann ou konnya men gad eta tèt mwen kòm sa m pral fè la lap fè lap fè misye pran m pou moun m pa ye depi dat misye voye on kòb mwen m chanje louk pou m bo jan m ka chanje louk. Se fè repetisyon ma yeah tout mama Yeah man Mike diw. Yo kouz, sa kap fèt? Ah oh ah ou pako banm fanm nan wap dim kouz. Sa wap fè la? Kisa? Son kouz men tout bagay gentan ok bagay nan menw men. Ebyen sak pase? Banm 700 dola la baz. 700 m baw 1000 dola deja m baw 700 dola. Ah monchè. E mwen kap regle yon bagay m fon bagay m di banm 700. Ou poko menm banm fanm nan map bay kòb ankò. Kèt men banm 700 dola baz banm 700 dola. Baw 700 dola. Banm 700 dola. Map touye fanm nan tèt. Ah pa pran moun nan moun sa wap fè la. M baw 800. M baw 800. Ah yo banm diw wè rive devan lakay la wap wè fanm nan ou mèt fè tout bagay. Fanm ou pou ou deja wi men. Sa m fè kòman fè tout bagay. Ah kouzen m ou ye monchè m diw fè tout bagay ou mèt pa fè tout bagay madanm ou pou ou ka fè tout bagay madanm ou ka bo fè tout bagay monchè pou ou non. Wè ou ye. M pa diw map jere. Zoe. Zoe li ye yo Zoe li ye. Yes yes. Yes yes Zoe. Bon la m pral touye Julie la tèlman kòlèt mwen tranble m santim la. Mèsi tou mari. Oh! Pa fèm sa mesye kon E pa ti kak voye w lan, e pa ti kak voye w? Wi ti kak voye m wi. Epi yo ba w. Mwen eklere yo ba w ban m on lajan, epi tou gentan ap, enben sa m ye la menm? W ap vole sou mwen, sa k pase? Enben ou, e mennaj mwen ou ye wi. Men ey, pa w sou avè m. Enben ou pa enfòme. E mennaj mwen ou ye. Rale kò sou mwen menm, kote m konnen w. Ti ka ba w ban m on lajan. M di w e mennaj mwen ou ye. Kote, kòman mennaj ou m ye? W ap bo mwen an. Rale kò sou mwen mesye, kote m konnen w. Men tenten. Ou pa, ou pa. Ban m lajan, ban m lajan. Ti ka ba w, oh. E pa ti ka k voye w la? Ban m bo m. Kòman pou m bo l lan mesye? Ou di w pa bo m. Ban m lajan. M di w bo m. Woy men. Woy, ou mèt di ti ka li mouri. Prepare sèkèy pou li. M tiye. Mwen fout tiye ti ka. Bay, ban m di w baz. Bagay yo e youn ede lòt li ye. Sa ka rive ou menm ou gen pawòl pou bay fann mwen m gen kòb. M gen kòb, m gen, e pa tenten m ap pale non, m genyen l vre. M genyen l vre. M genyen l vre. Sa ka rive w gen pawòl pou bay fanm mwen m gen kòb. Ki fanm ou pral bay sa? On fanm ayisyèn. E pa kòb ayisyen li ye. On amerikèn m pral bay li. E tenten. Ou janm konn dousè fanm nan baz? Kòman sa sa di? Se pa mwen k pou pase, ki pou jere yon bagay pou w. Sa sa di? Kòman m pa manyen m, manyen m non. M vise yon kout pwen anndan vant ou la, manyen m non. Yo ba, yo ba w, yo fout ou kalòt, w ap fè tenten. W ap bat mwen. E mwen k ba w li a. Wè JM, jou m konnen m pa manje w. Wè, wè, men manje, manje m non. Men si w ta manje m konnen w konn manje. Manje, manje kisa? E pwason. Pwason dlo, pwason dlo, pwason dlo dous wi. Mete pou deyò la frè. Wi. Nou pa nan goumen frè. Pa pale tenten, w ap mete mwen deyò e nan tèt mwen w ale. Anyway. Shit man. Sa k pran w la? Anyen. Yon fanm k ap vin la frè, n ap tankou frè. Yes. Si m di 5 pawòl, w ap di 5 pawòl. Yes. Epi fanm nan se fanm. Men mwen pou entwodui avan. E fanm nan k pral konnen ant nou de an kiyès l ap pran. Yes sir. Ou dakò? Yes sir. Wi, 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 voici la ligne. Non, sa. Sa sèlman. Jèm pa vin fè Ah, non. Jèm pa vin fè. Wè jan l wo. Cheve l bab may. Cheve l bab may. Rive nan wotè a la. Ou pa wè chenèt li genyen an ditou. Eh, señorita! Vin pale w silvouplè. Oh! Bon, bonswa. Bonswa. E ou konnen w vrèman bèl. Bonswa. Bonswa. Ou vrèman joli. Mèsi. E sa vle di. Sa sa ye la? Non. Okipe w, okipe w. Sa vle di mwen menm se JJM. Sa vle di mwen menm se moun ki responsab katye a. Sa vle di depi w wè katye a pwòp se kòz de mwen. Ok. Ban m ajoute de bagay. Sa vle di m wè w ap pase la ou vrèman vibrare, vibre. Mwen menm se Jimmy. Nan zòn nan e mwen ki gen plis kòb. Tankou m pa di w sa pou w etone. Men tankou pa egzanp m gen kòb pou m ba w tout sa w bezwen. Pa gen nèg nan zòn nan k ap ka okipe w. Katon wouj, sa pa t la. Ou wè mwen menm, se mwen ki se kòmsi popilasyon an depi yo grangou bagay sa yo e lakay mwen yo tcheke m. Ay tonton m nan gen fak. Ok sa fè 2 bò la fini. Wi m renmen w anpil. Depi lè m wè w ap pase anlè a la m gentan sispèk lanmou m gen anndan m pou ou an l ap manifeste. Sa vle di cheri, ou fè yon fason la, tankou si w te ka ede m retwouve lanmou. Sa m pral ede w fè la, Jimmy? Jimmy, se sa? Wi, Jimmy. Tankou w pa bezwen okipe. M se gentan pèdi. Jimmy, sa m pral ede w fè la? E mwen menm, e mwen menm, JJM, sa vle di yon moun pou w ta renmen, se JM pou l ta ye. Di m non, Jimmy. Prese wi. E ou l renmen? E ou l renmen? Oh! E ou l renmen? Sa se ladan. E ou l renmen? E te fout ladan l tou. E ou l te dwe renmen? Yes, baby, you know, it's not anpil bagay. And then, you know, it's mwen menm, Ayiti. And then everything de la fin. Pale nòmal m konprann sa w ap di. Baby, ou konnen, so, m pa fè anpil tan Ayiti. Sa vle di, I'm talking to you, fòk ou understand, ou konprann? Sa vle di, make sure ou understand mwen lè m ap pale. Kòmsi konprann. You know, e sa vle di tout fanmi lan e lòt bò y ap viv, nan blan, peyi blan, nan bagay anglè y ap pale. Poukisa w Ayiti ou menm? Bon, ou konnen, bagay rebelyon. Rebelyon, so, ben lè m, when I was baby, I was very stupid. Wi, pale kreyòl. Gade jan m bliye rele Colson mesye. Gade jan m bliye rele Colson. Sa k nan tèt mwen konsa? M bliye rele misye wi men. Bon m pa misye an bri kounya la. Fon nan sone. Oh Angelo kap rele m la. Yo Angelo! Yo yo ak gen la frè m? Ah m poze e kolonn. Yo, ou pa bliye rele w, man. Oh, yeah, yeah, bay kowonaviris la, man. Yo, ba sa tout kote, baz. Nan lari an la, pa gen grenn machin non, men tout kote vid, men. Kote tout vid, vid, vid nèt, men. Lari an blanch menm ke Ayiti, men. Peyi an la ki menm ke Ayiti, men. Yo, ou wè lari bò lakay mwen, li blanch, men. Pa gen kras machin. Menm yon foumi ou p ap jwenn deyò kounya la, baz. Ou wè mwen, baz, ou wè depi m sot travay, baz, mwen te lakay mwen, m kouche, men, pou jis demen maten ankò, baz. Menm travay, m pè al travay, frè m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Lari an blanch. Kote blanch, blanch. Tou mal kon koton, baz. Sèlman l blanch. Yeah, man. Ou, yeah, w ap chèche patnè ki an Ayiti ansanm avè nou an, man. Piti an, man. De kisa w pale? Oh, w ap pale de GGM. Oh, sonje misye, monchè. Yo, lè n te anba vre, baz, misye ba nou sèvis wi, man. Men, se konn dlo pran dlo, lè manman nou pa la, misye konn lave asyèt pou nou tou. Lave twalèt, lave bathroom nan pou nou tou, fè tout bagay sa yo, men. Aprè m ap panse a misye, men. Fò n ta jere misye, wi, men. Anpil sèvis wi. Non monchè n ap jere misye monchè, misye te jere nou anba n ap jere pit sa monchè, ou konnen nou pou jere nèg la anba monchè n ap jere sa. Wi ok frè m. Non monchè wè mwen m dandi mwen, m wè, m wè, de mo, de mo, wè, de bwè se nèg m konnen, menm si se frè m, sè m, m wè w pa sa, m ba w dandi, pa vin sou mwen, rete lwen m, rete 2 mèt 50. Dandi m ba ou monchè. Enben ok baz, ou menm tou fè anpil prekosyon, pridan wi men. E byen poze. Alright, n ap pale frè m. Alright. It's if you don't understand mwen konsa man, you know, we will konprann. We will kòmsi bay pwoblèm. If you don't give pwoblèm konsa, if. Sa pase move jounen men. Move move jounen men. Oh, bon mwen JM nan. M ap panse a misye depi maten tou wi men. Bon nèg pa mwen men. Wi, my phone ringing. Is my frero, frero Angelo. Yo, my bro, what's up, man? Come on, bro. What's up, bro? Yeah, in Haiti, you know. Yeah, m toujou Ayiti, m poko vle vini, non. M poko ap vini, freo, ou pa ka fòse mwen. Leave, left, left the, then you know everything, everything, every, every, every. Ala mèt pou ou men, m ap pou pou yon ti kòb sa wap pran la. Yeah, and then you know everywhere. M ale, m ale men, m ale, lanmèd pou mwen, lanmèd pou ou men. Yeah, yeah, man. Yeah, baby. It was my my. Bon, pou ki kè w ap lage tout tenten sa yo konsa? Ay, ay. Pa gen respè pou moun, monchè. And then, ou pa konprann anglè m pale yo? Anglè w t ap pale la? Ay fout. Genlè ti manzè te speak tou wi. M ap pran pòz speak mwen pou l ka wè apa mwen. Kèt ban m di rele l m di l voye kòb la mwen. Oh. Apa misye rele m. Yo ak la IGM. E wi e patnè m, sa w konnen, m t ap fè yon ti va, ou konprann sa m di w la, yon ti aparans m t ap mete. Ou mèt voye kòb la pou mwen kounya wi. Yo sa w ap di la menn? Ou te la pral ou menn pou pran ti kòb a sa ou menn, w ap fè stil sou mwen ba sa ou menn. Ah, yo pou lè m rele Jimmy menn ba Jimmy kòb la menn. Ou gentan voye l bay Jimmy? Kèt! Fò m te gentan fè kredi sou kòb la wi. Advèsè a pran kou. Petit garçon. J'aime. Je marchais. M achte minit nan, m achte minit nan, nou rele fanm nan. Ou si fanm nan ap ban nou bagay la nou di? Men, ban m di w, men, e ou k pral nan dèyè a, e mwen k devan. Kòman mwen pral nan dèyè a? Oh, ou plis sanble yon. E si l pete? Plis sanble yon chen ke mwen. E ou pou al dèyè e mwen m devan. W ap fè zonyon? Pa rele zonyon. Fanm nan di m li renmen zonyon. M pa renmen plante zonyon. Se bannann, manyòk, e sa mwen renmen plante. Kare sa e nan langaj fanm nan wi menn. Kòman zonyon? Sa vle di gen de fanm lè w konn avè l li di w je veux du zonyon. Ak sa menm, kòman l fèt li menm? Est-ce que tu veux faire avec le carotte ou bien le betterave? Bèt kòm, bètrav on bagay wouj. Wè, sa vle di kan èl. E pa bagay sa. Gen k ap mande l. An nou li mande, gen k ap mande l. La wa fè l pou l. Kiyès? Wa, ou plis sanble yon, ou plis sanble yon agrikiltè. Ou ka fè bètrav la, ou ka fè zonyon an. Bèf la, oke. Apa yo di m kounya, m apèn 8 minit lan wi menn. Yo di w kounya, e kounya l bon. Pa gen ase. Gade w tete. Bon, fimen. E sa ou renmen bay manti, manti. Ou pa, ou, M met kat la wi menn. Manti. Bon, m sot achte met kat la la ou di m di manti. Kèt. M fè manti. Ban m gade si m pa wè mesaj la. Hey. Poukisa sa? Pa demanti moun ankò. Wi. Fout mwen manti. Yo m di m sot achte kat la frè w vin. Man M A G E S V manti. Kèt. An nou la. Sa ban m ba nou. Yo, yon kat m achte la menn men sou telefòn nan menn men m ap rele tifi a kounya la men l ap di m pa gen ase minit menn ah. Sa la la la. Kat. Yo! Ki telefòn ki nan men w? Manti l ap bay. Natcom oubyen? Youn ladan, youn ladan. Digicel, Digicel li ye. Baz, ou wè afè Digicel sa, si m te ka met dife ladan m t ap mete l. Ah poukisa? E pa pwoblèm nou met kat nou pa jwenn li? Wi, nèf. Ou wè telefòn sa? Kounya ou wè jan dèyè l klere, e boule li te boule, e mete m mete. Men, m sot met on kat. Epi m fin met kat la, m pral rele yon ti boubout, m met telefòn nan la. Epi lè m al benyen, lè m sot benyen, m wè lafimen! Lafimen! Lè m gade telefòn nan k ap bay lafimen an, m gade dèyè a, m wè telefòn nan boule. Sa yo bon, telefòn sa m pral achte youn ladan. Talè, ou gad dèyè a ou pa wè la, ou pa wè telefòn nan ap boule? Non. Epi w wè lafimen? Wi, m retire sim nan, anyen. M fè etwal 120, m pa gen kat, sa w konnen ki pase? Tout lafimen an, Digicel k ap boule kat la wi. Fè, n ap fout li 10. N ap gwo nèg pou Digicel pou n al, pou n al. 3. N ap gwo nèg pou n al. N ale men, nan mèd. Nou pa pral boule l avè m?